Julie, premye krèy la, Miami Zèl HBB 1000 dola. Èske ou konprann? Mwen se live m ap di sa, se live m ap di sa, èske ou konprann? Mwen m gen enfòmasyon sou telefòn mwen pou bagay. Premye krèy la li pa t vle, H-Chanel pa t vle, li fòse l. Èske ou konprann? Li fòse l tèlman H-Chanel fache, H-Chanel al dòmi nan chanm pitit li. HBB di poukisa w fache, pa e nan chanm timoun nan w al dòmi. Èske ou konprann? Wi. 1000 dola wi premye krèy la fèt. Premye krèy la li zèl, li fè Uber pou li, li fè Uber pou li, li zèl li 1000 dola ameriken. Di Miami Boy vin demanti m si se manti sa m ap di a. Epi tou m bay tout prèv li yo. Oubyen jounen jodi an, pou yon moun ap vin pran pòz li viktim, pa gen viktim. Ey, Julie, li mande H-Chanel pou pèse tete l. H-Chanel di a doulè sa l pa ka pran l. Se HBB l al fè pèse tete l. Wi. Se HBB l fè pèse tete l. E H-Chanel wi li te mande sa. Bon se pèse tete l vre. Wi. Se H-Chanel li te mande sa. Lè H-Chanel di m sa, m di a cheri fè mari w plezi e baz mwen ye. Li di a Francky kòme ou menm mwen k pèse tout kote. Ou mèt leve te yo pou pran l. Ou tande Julie? Li di m Francky kòme ou menm mwen k pèse tout zòrèy ou, tout nen w, tout kote. Èske bagay sa pa bagay? M di a cheri, depi e pou mari w, pa pran doulè a. Li di Francky m pa ka fè sa. Enben e pa HBB l fè pèse. Ok bebe, n ap pale. Epi l fè manzè fè, non li fè manzè fè tete a, apre sa l fè manzè pèse tete a. Pèse tete l la, ya. Misye son chawony li, l pa bezwen HBB.